pase dans sua casa. E sa k pase lakay ou, moun pa bezwen pral pale yo. Construa uma relação, uma relação baseada em confiança, diálogo e companheirismo. Pou nou konstwi yon relasyon ansanm, ini, toujou nan dyalòg e ou gen konfyans pou madanm ou e madanm ou li menm li gen konfyans nan ou. E pa ou gen telefòn sa, madanm ou pa konn kòd la. Gon kòd, m pap ka ba w kòd la. E madanm ou gon telefòn, m pap ka ba l kòd la. Pase m ba w kòd la, nou pito kraze sa. Não acumulem problema, não acumulem problema, ao meu português, ó. Até eu enrolo meu português. Não acumule problemas conjugais. Pa chache pwoblèm antre nou menm. Não acumular problemas conjugais. Non, non, pa chache yon bagay ki te pase epi nou ap retounen li pou nou ap chache yon pwoblèm ki te la pou mete yon pwoblèm antre nou menm ankò. Surgiu um problema. Rive yon pwoblèm. Chama o marido, chama a esposa, vamos conversar, vamos resolver esse problema aqui agora. Yon pwoblèm pase, rele madanm ou, rele mesye a, nou pale antre nou menm. Dediquem tempo de qualidade para o relacionamento. Pran yon tan pou nou pale de relasyon nou, de pwojè nou. Por último, Pou n fini. Tenha uma vida de consagração e crescimento espiritual. Pou nou mennen yon vi konsakre avèk Bondye. Yon vi konsakre avèk Bondye, se yon vi tan nou menm, madanm a mesye, nou pase yon tan nan lapriyè. Nou pase yon tan ap li lapawòl de Dye. Leia a Bíblia e orem juntos. Li Bib nou epi priye ansanm. E sejam felizes. E ke nou trè kontan. É o desejo de Deus. Se sa Bondye vle li menm. E é o desejo do vosso pastor também. Se sa pastè nou vle pou kè nou toujou kontan. Bondye beni. Ke Bondye beni nou. Pati la phase spirituelle. Você se entende todo o conselho que pastor Manuel trazer para vocês. Maryaj pa yon minm zafè. Casamento não é uma coisa pequena. Se sa k fè Satan le dyab ki se ènmi maryaj la. É por isso Satana que é inimigo. L ap fè tout sa l konnen pou l kraze fwaye kretyen yo. Ele faz todo pa kebra e casamento. Men nou menm aswè a. Esta noite. Fwaye nou. Esse casamento. N ap konprann enpòtans maryaj. Vocês vai compreender essa importância casamento tem. Paske se Dye ki fè maryaj, ki enstitiye maryaj. Porque foi Deus que inaugura esse casamento. Mesye Herby, frè mwen, zanmi mwen, pitit gason m. E Senhor Herby. Antanke minis de levanjil. Antanke homem de Deus. Ki gen 21 ane maryaj. E 21, ele tem 21 casamento. Pastè Manuel gen 30, 37, 37. Pastor Manuel tem 37. Se yon fyète pou mwen. E ele está feliz por ele. Chak lè. Cada momento. M ap konsakre. Ele tá consagrado. E m ap òdone. Ele tá da ordem. De jèn. Dos jovens. Anndan maryaj. Adentro casamento. Ou pral kenbe. Você vai segurar. Vire, ou pral kenbe. Voltar. Men dwat. Segurar mão esquerda. Fiti madanm ou. Futuro esposa. Ou pral fè echanj ve sa. Você vai fazer esse troca. Paske li espirityèl. Porque isso é espiritual. E jiridik. E juiz também. Gade l nan zye pou mwen, silvouplè. Olhar na olhos. Oh, gade l. Amèn. Olha. Wow. Que linda. Maryaj la bèl, maryaj bèl. Casamento é linda. Moun rayi dyab, moun rayi Satan. Ele tem, não tem, não, ele não é inimigo, Satanás. Si moun sa yo dakò pou yo marye, epi Satan yon ti bagay, epi vin bat. bay pwoblèm. Men nou kwè ke anndan fwaye sa pa gen sa. E quando Satana ouvir casamento, ele sempre prepara para dar briga, ele perde, ele perde para sempre. Mwen menm, gade mwen, gade mwen. Mwen menm Herby. Mwen menm Herby. Eu sou Herby. Oh my God. Kenbe men fi a, men dwat ou pa touye. Dakò? Leve men goch ou anlè pou mwen. Temwen. Alelouya. Amèn. Ya. Ok. Ah. Mwen menm Herby. Mwen pran. Gade l nan zye. Mademwazèl. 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 Daphne. Daphne. Pou madanm mwen. Pou madanm mwen. Epouz lejitim mwen. Mwen pwomèt. Sa pa, li pa twò fò non. Pale fò. Mikwo a pa fò. Ok. Mwen pwomèt devan Bondye pou m gade w apati jodi a nan bon jou, nan move jou, nan pwosperite, nan detrès, nan sante, nan maladi. Mwen pwomèt ou cheri, gade m nan zye pou di sa, pou m renmen w e envite Lespri de Dye pou m renmen w chak jou, pou m cheri w, pou m onore w jiskaske lanmò separe nou. Mwen fè deklarasyon solanèl sa a. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Done mikwo a, madam. Mwen menm. Kenbe l. Mademwazèl. Daphné. Daphné. Mwen dakò pran w cheri, gade nan zye. Mwen dakò pran w cheri. Herby. Herby. Pou mari mwen. Pou mari. Pou chouchou mwen. Pou chouchou. M pwomèt ou. Mwen pwomèt ou. Leve men goch ou devan Bondye non. Leve men goch ou, leve men w anlè. Mwen pwomèt. Mwen pwomèt ou. Devan Bondye. Devan Bondye. Pou m gade w. Pou m gade w. Apati sware sa a. Apati sware sa a. Nan bon tan. Nan bon tan. Nan move tan. Nan move tan. Nan bon jou. Nan bon jou. Nan move jou. Nan move jou. Nan pwosperite. Nan pwosperite. Nan dizè. Nan dizè. Nan sante. Nan sante. Nan maladi. Nan maladi. Mwen envite. Mwen envite. Lespri de Dye. Lespri de Dye. Pou l antre anndan m. Pou l antre anndan m. Pou m renmen w chak jou. Pou m renmen w chak jou. Pou m soumèt ou. Pou m soumèt ou. Jiskaske. Jiskaske. Lanmò. Lanmò. Separe nou. Separe nou. Cheri. Cheri. Mwen fè deklarasyon sa a. Mwen fè deklarasyon sa a. Solanèlman. Solanèlman. Amèn. E, Èmi, ki dènye mo ou ta di pitit fi sa a? Cheri, mwen pwomèt ou, jiska lanmò, pou m ret ansanm avè w, pou m chouchoute w, pou m cheri w, pou m Oh my God. Wow! Ou pa konn dènye mo? Chouchou, ou pa konn dènye mo? Anfen, wow! Sipriz. Wow! Wow! Cheri, apati de jodi a, mwen pwomèt ou ke m se manman w, mwen se papa w. Silans! Mwen tande wi. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen, mwen la pou m soulaje w. E kèlkeswa lè w ap souri, m ap souri ansanm avè w. Mèsi, Lespri de Dye. Amèn. Alelouya. Si w ta gen yon ti sinon w t ap bay mademwazèl la, ki non w t ap rele l? Doni. Do. Tande do. E ou menm, mademwazèl? Vivi. Vivi. Nou mande w aplodisman de la part de l'assemblée. Amen. ban nou pastè Manoah Alfred, papa la. Si, amèn. Fèmen zye nou pou lapriyè sur les anneaux de mariage spirituel. Spirituel. Oremos. Amèn. Bondoso Deus e Pai. Amèn. Em nome do teu filho Jesus, aqui estamos com este casal, Senhor. Ó Deus querido, que estão dando, ó Pai, o passo mais importante, Senhor, de suas vidas, meu Deus. Ó eterno e soberano Deus. Amém. E aqui, Senhor, eu apresento as alianças, meu Deus querido. Amém. Pai eterno, que esta noiva vai usar, que este noivo vai usar, Senhor. Ó Deus, eu peço ao Senhor, ó Pai, que seja uma aliança, meu Deus querido, conforme o Senhor tem feito com a tua igreja, Amém. dando o seu Filho único, seu Filho Jesus Cristo, para ser sacrificado em nosso lugar. Pai, muito obrigado e que as bênçãos do Senhor, ó Pai, esteja sobre esse casal, sobre essa união e sobre essas alianças, em nome de Jesus. Amém. Amèn. Amèn. Mèsi, pastè. Obrigado, pastor. E ou pral bay pa fi a. Kenbe men goch, goch. Ou abitye. Ou wè bagay. Priyè pou fè. Priyè pou fè. Priyè pou fè. Pa, pa. Pa fi a, pa fi a. Pa fiyanse w. Kenbe, kenbe men goch li. Ou prale nan anilè. Telefòn nan men w pa ka fè foto a non. En témoignage. En témoignage. De mon amour. De mon amour. De ma fidélité. De ma fidélité. Constante. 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 Je te donne. Je te donne. Pandan w fè foure cet anneau. Cet anneau. Je partage tous mes biens terrestres. Je partage tous mes biens terrestres. Et mon cœur. Et mon cœur. Avec toi. Avec toi. Au nom du Père. Au nom du Père. Du Fils. Et du Fils. Et du Saint-Esprit. Et du Saint-Esprit. Wi. Amèn. Sa, yo prese pa fi a. Fè de même. Wi, wi, menm. En témoignage. En témoignage. De mon amour. De mon amour. Et de ma fidélité constante. Et de ma fidélité constante. Je partage mon cœur. Je partage mon cœur. Et tous mes biens terrestres. Et tous mes biens terrestres. Avec toi. Avec toi. Au nom du Père. Au nom du Père. Du Fils. Du Fils. Et du Saint-Esprit. Et du Saint-Esprit. Amèn. Ou prese, nou pral fè priyè de konsekrasyon. Desann nou lapriyè. E fò ti entèprete mwen. E nou ta renmen atire atansyon asanble a. Nós quer, toda a assembleia pode dar atenção. Chak koup ki la a. Todo casal que está aqui. Nan sèmon de sikonstans. Nesse sermão de circunstância. Pastè Manuel. Pastor Manuel. Sot delivre la a. Falar isso aqui. Se pa pou koup sa a sèlman. Não por esse casal. Li pou mwen. Li pou eu. E li pou nou tout. E para todos. Ki marye nan asanble a. Que está casado. Paske. Porque. 10 ans. 10 anos. 20 ans. 20 anos. 30 ans. 30 anos. 50 ans. 50 anos. Dye vle. Deus quer. Pou fwaye ou. Por esse casal. Fleri. Fleri. Kòm fwaye. Amèn. Kòm fwaye. Como casal. Herbie. Herbie. Et Daphné. Et Daphné. Amèn. Amèn. Nou pral priye. Pou sela, nou pral priye. Ou pa kanpe, ou priye. Lonje men. Asanble a lonje men. Mete fwon nan fwon. Konprann? E nou pral mande lidè yo, pastè Manuel, avanse. Konprann? Nou pral fè priyè de konsekrasyon. Se la faz espirityèl, se la a kote nou pral beni koup sa a, se la youn pral fè yon sèl. Se sa ki se faz espirityèl maryaj kretyen. Ou ka gen papye a nan men w, katòl yo ka ba w papye a, eta sivil Ayiti ka ba w papye a, men se la lòm de Dye pral priye e pral rann maryaj la espirityèl. Amèn. E sa nou pral beni, li beni. O non de Jezi. Pastè, nou prale enpoze lèmen pandan asanble a pral priye pou yo. O non de Jezi. Dye pwisan, leve vwa nou. O non de Jezi, Seyè. Nou mèsi, Seyè. Amèn. Amèn. Nou di w mèsi. Amèn. Alelouya. Amèn. Pou ta glwa, pou ton non. Amèn. Pou tè mèvèy. Mèsi, Seyè. Mèsi pou koup sa. Mèsi pou koup sa. Seyè ki dakò, Seyè, jodi a, yo pran desizyon pou yo viv ansanm. Seyè, viv ansanm pa fasil. Viv a moun pa fasil. Amèn. Seyè, men nou konnen, Seyè, avèk Lespri de Dye, amèn, avèk lèd di Sentespri, nou beni yo, Seyè. Nou beni kazal sa. Nou beni fwaye sa. Amèn. Antanke lanm de legliz, antanke sèvitè de Dye, men lè minis reyini, alelouya, pou beni fanmi sa. E n ap di tout dyab alatè, n ap di lespri ensi, fwe nan feray. Amèn. Nan gran gran paran, nan aryè gran paran, fwaye sa, yo beni, yo beni nèt. E tout maryaj, Seyè, pastè Ernst, amèn. Amèn. Enpoze men, e deklare o non Jezi Kris, dyab pa gen pouvwa sou fwaye sa. O non de Jezi, Seyè, nou di mèsi. Amèn. Pastè Manuel, pastè Briand, e ke minis yo, Seyè, yo reyini ansanm. E legliz reyini ansanm. Kò mistik legliz la reyini, amèn, pou beni fwaye sa. O non de Jezi, rann fwaye sa terib. Beni, beni fwaye sa. Beni men yo, beni zantray. O non de Jezi, sèvant de Dye a. E ke maryaj sa, amèn, an amoni. E ke dyab pa gen pouvwa sou fwaye sa. E ke sa nou ini, sa legliz ini, amèn, sa Dye ini, ke pèsòn ne separe. E deklare pawòl sa, o non de Jezi. E n ap di tout dyab alatè, o non de Jezi. Beni yo, beni fwaye sa, tan sou le plan espirityèl, tan sou le plan sosyal, tan sou le plan ekonomik, tan sou le plan, amèn, amèn, e nan santimantal, ke fwaye sa viv jan Bondye mande, e ke timoun yo ba yon bon egzanp, yo ba yon bon egzanp nan fwaye a, amèn, pou jan lanmou ap tonbe, pou jan mesye ap bay, ap renmen madanm li, e pou jan madanm nan ap soumèt a mari l, afen ke fwaye sa va yon dezòd, fwaye sa va yon paradi terès, paradi, amèn, o non de Jezi Kris. Se sa ou dakò, lè yo va parèt devan w pou felisite yo, nou va di se yon priyè sa, pa paske nou ba w, men nou priye o non de Jezi, a li sèl swa laglwa, lonè, lapisans, o syèk dè syèk. Amèn. Gloria a Dios.